Hey, Papi here. Papi. Bonsoir. Sa k ap fèt, Papito? Kòman w ye? Anfòm, wi, men. M anfòm. Aswè a ou bèl. Aswè a ou bèl. Mèsi. Dakò. M toujou ap swiv ou wi sou rezo a. Wow, so, mèsi. Mwen renmen sa w fè yo. Si nou, men nou poko renmen nou, pa vre? Paske w konnen m nan tout menaj. Wè, men mwen jis ap felisite w. Nou pa bezwen renmen pou sa. Oh, mèsi, se janti. Men paske w konnen moun menaj yo anpil, m vle make sure. Ah, n ap pale, se pa pale n ap pale. Wi, nou ka pale, m te jis vle make sure èske se yon moun m te renmen avè l deja oubyen tou sa. Pa vrèman non. M jis voye envitasyon an paske m te anvi pale avè w, m voye. Mèsi, se janti. Apre sa, kòman w ye, w anfòm? Ya, m anfòm wi. Kòman jounen w te ye? Pale ba, cheri. Kòman jounen w te ye? Trè byen, ou konnen jodi e jou madi, jou pou m pale ansanm avè nou, ban nou love, fè ti kè nou kontan, nou menm tou pou nou fè kè m kontan, konprann. Ah, sa fè m plezi wi. Ou kite yon ti jou pou fanatik ou yo avèk pou moun ke w renmen, pou apresye. Se enteresan wi. Wi, m te twouve sa li nesesè, espesyalman pou moun ki renmen m anpil yo, ti mesye yo. Paske yo gen plas yo tou nan kominote an, yo gen plas yo tou nan lavi m an swa, ou konprann? Sa vle di fò m ka kreye yon tan pou yo. Bon, natirèlman, se sa. Se yo menm, se, anfèt, se kominote a menm k ap ede w avanse. Wi, se m pa ka annik rete pou m al bay yon lòt pòsyon moun love, epi tou gen nan ti mesye yo ki renmen m de nati, ki ta vle gen yon ti tan pale avè m, ap felisite m, di jan m bèl, pran tiz nan bouch mwen, nan bote m, ou konprann? Ya, M twouve l nesesè pou m te fè sa. Ya, mwen renmen sa, mwen renmen sa. Mèsi. Kisa w renmen nan mwen pandan w ap gade m lan? Tou natirèlman, m renmen tout kò w. Anfèt, zye w, ou gen bèl zye, ou gen bèl bouch. Mèsi. Natirèlman, m ka di mwen an background, men mwen toujou konn wè w lè w antre isi, lè w vin nan vodou, sitou vodou, mwen toujou wè w. Men, kòm peyi a yon ti jan tèt anba, donk sa ka rive ou pa antre pandan tan sa yo. Yeah, sa gen kèk tan m poko ka fè w antre. M anvi antre wi. Men mwen te toujou vle anvi pale avè w, men bon, m pa, m te toujou pè, petèt, adrese w, fè pale avè w. Ebyen apati de jodi a, m ap fè w, m ap di w pa pè, epi tou pran nimewo m, ekri m, voye non w pou mwen pou m save nimewo an, depi w ekri m, m ap reponn ou. Men ou se yon bòn pèsòn. Mwen renmen konpòteman w. Mèsi, mèsi. Yeah. Byen ke jan w sou rezo a avèk lè w de fas se pa se de moun diferan. Men sa anpil ti mesye di lè yo rankontre avè m, lè yo wè m. Yo di, wow, li bèl, li janti. Ah wè. Wè, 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 wè. Yeah. Yeah, mwen gen zanmi ki an komen ansanm avè w. Mwen gen zanmi an komen ansanm avè w. Dakò. Bon, se yon bèl mesye w ye. M renmen vwa w, m renmen gwosè w. Ou se yon bèl mesye. Oh, thank you, Mendel. Thank you. You're welcome, my darling. Thank you. Ok. Yeah, m swete ke, m panse ke swa nou kenbe kontak oubyen nou toujou pale, so j'ai aucun problème à ça, hein. Ok, jis ekri m epi tou voye non, anrejistre nimewo w. Yeah, yeah, se sa, se sa. M ap mete w Kontinye konsa. Nan plas ou sipoze ye. Pardon? Jis ekri m, m ap save nimewo epi tou m ap mete w nan kontak mwen. Depi w ekri m, m ap reponn ou. Yeah. Enben, kontinye konsa, mwen kontan pale ansanm avè w aswè a. Sa fè m plezi e. Mèsi. Ni mwen tou. Se yon bòn ide dèske w mete jou sa pou fanatik ou yo, pou moun ki Pa plis yon fanatik sa yo, jou sa se jou ti mesye yo. Ebyen fanatik yo, ke m bay jou an, gen nan yo ki renmen, wi, wi, Ann, ban m retire sa m di an, jan w di an, se jou ti mesye yo, sa se jou ti mesye yo, sa se jou pou m bay ti mesye yo love, pou m bay opòtinite pou yo vin pale ansanm avè m, se jou sa m ka renmen avèk plizyè. Wè, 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 se sa. Pou yo wè bote an, pou yo admire l, pou yo vin felisite l, sa se jou pa yo. Ah wi, gen bote. E sa k fè, e sa k fè ou jwenn jou sa. E sa k fè w ka la, ou konprann? E m apresye paske w moute pou ap felisite mwen, ou konprann mwen. Sa. Men jodi a ou trè enteresant wi, jodi a. Non, mèsi, mèsi. Se paske m konnen m ta pral rankontre avè w. Ah bon? Enben, sa fè m plezi kanmenm, sa fè m plezi dèske w bèl aswè a, se sa. Pa gen pwoblèm. Ekri m, ok? Ah, pa de pwoblèm, pa de pwoblèm, m ap fè sa. Nimewo m sou paj mwen oubyen w ap tou pran l pandan w la? M panse m ap pran l sou paj ou. M panse sa. Ok, bizou. Ok, mèsi dèske w. Pa gen pwoblèm, ou ka fè yon ti bizou mwen anvan ale. Pardon? Ou ka fè yon ti bo mwen anvan ale. Chak nèg ki parèt, ou di pou yo fè bo pou ou. M renmen bo. M renmen lanmou. M se yon moun ki renmen lanmou. M renmen karès. M renmen tandrès. Ou renmen lanmou, ou renmen afeksyon. Wè, m wè w pwone, m wè w pwone de bagay sa yo. M renmen sa yo anpil. Ok. Ya, mwen wè w pwone sa anpil. Afeksyon, tandrès, lanmou, mwen renmen sa. Sa yo se vi m. Se vi w. Ok, m konprann. M panse ke E m ap pran kòdone w jan w di an, ekri w sou TikTok. E m ap prive w epi m panse ke n a pale. M te dakò. M ap kite lòt plas avèk lòt ti mesye yo petèt. M pa konnen, petèt chak grenn moun ka enpòtan pou ou. Bon, m pa konnen si m enpòtan pou ou, men. Sa pral depan de koneksyon an. Ok. M konprann. Ou di w pa konnen kisa? Si? Pardon? Ou ta pral di ou pa konnen si enpòtan. Mwen di w konsa chak moun enpòtan, mwen pa konnen si mwen menm mwen nan lis la tou. Oh, ou nan lis lan. M gentan mete w nan lis lan. Eben ok, banm bay lòt moun yo plas la. Eben ok, dakò. Ok dakò, pase bòn nwi. Bye bye, bizou. Dakò. M pa bezwen ba w bizou a paske gen lòt ki pral ba w bizou. Mwen menm bizou pa m nan genlè ka espesyal paske m ap kite l pou yon lòt lè. E si m vle l aswè a? Oh, men non. Men non, m pap ka ba w bizou pa m nan. M vle l aswè a. M vle yon ti kal ladan l aswè a. Please, silvouplè. E si m di w m pa ka ba ou l aswè a? M ka ba ou l yon lòt lè, sa ka rive. Ok, souple. Nèg ki jalou, sa ka rive jalouzi k ap monte nan tèt mwen la. M konprann, men si w ban m yon ti kal aswè a, sa fè m byen dòmi pou fè rèv. Paske m anvi fè rèv, m gen lontan m pa fè rèv. Oh! Tout nèg ou sot pran yo la, w ap fè rèv, w ap fè rèv pou chak? Chak bo yo. Se yon bagay diferan pou w la e li k pral fè m fè rèv. Oh la la, oh la la. On bo sonnen ou bezwen oubyen on ki tip de bo w vle la? Yon bo ke w wè k merite, ou santi k ap fè kè m kontan. Ki tip de bo? On bo w konnen k ap fè kè m kontan. Oh oh. On bo sonnen eben. Wi. W ap tande, w ap ouvè zòrèy ou pou tande ti bo a? Actually, m ap pare bouch mwen pou m pran l. Ah, ou funny. Ou twouve sa funny? Ebyen, ban m ba ou bo a non. Pwenti bouch ou non pou m ba w bo a. Ok, n ap pale. Ou pran ni? M pran ni, wi, mèsi. Ok, dakò. Pa gen pwoblèm. M panse ke n a pale. Dakò, cheri. Bon, m kite plas mwen pou yon lòt. Ok. Ok, timoun, jou madi, nou menm ki pa t konn jou madi, ki vin la an reta, blogè yo tou, petèt ki apèn vin la, jou madi, se jou ke Tati Mendel, paske nou konnen Tati Mendel ki te mèt paj lan, se mwen ki te mèt paj lan, e pa konsa yo ka vin mete m deyò. M t al nan court, ansanm avèk Mendel Haitian Daddy, e sa poko ap fini, e sa ap rive lwen. Jou madi se jou jij lan ban mwen, mwen menm pou m vin sou rezo an, pou m ka fè sa m vle sou rezo an jou madi. Mwen twouve li nesesè pou m bay ti mesye ki renmen Tati Mendel yo opòtinite a, pou yo gen opòtinite pou yo rele, pou yo koze jou sa, pou yo ka renmen avè l. Sa vle di se chak 8 jou, ti mesye yo n ap jwenn opòtinite sa. Se sèlman lè madi. M ap goumen la pou mwen si m ta pran madi, jedi. Yo poko ban m jedi an, men pou le moman nou gen sèlman madi an. Se voye demand pou n gentan pale a Tati Mendel, ba l tout love li merite, gentan renmen avè l, pran nimewo li. Epi tou pou nou gen mennaj la nan men nou. Sèlman madi, ok? Sa se jou madi pou moun ki pa t konnen sa k jou madi an. Jou madi se jou Tati Mendel vin sou TikTok pou l bay ti mesye yo love. Li pa menm enterese de fanatik, paske gen fanatik k ap fache, gen fanatik k ap kontan. Gen fanatik tou ki bystander, ki pa kè l pa pou l pa kont. But jou madi an, se mesye yo ki an priyorite. Nouvo mennaj, ansyen mennaj. Se yo k ap an priyorite, ok? M pral pran yon dènye gason, epi tou, nou pral vire live lan. Ok, m te di gason voye demand. Ok, mèsi paske nou netwaye l pou mwen. Fò nou met bèl ti foto pwofil tou ti mesye yo, paske mwen m pa renmen nenpòt gason. Hello, papi here. Hello. Ti papi sa tonbe. Yon moun ki pa papi pa voye demand please. Oh, gad yon bèl ti gason. Wow. Genlè pa moun sa non m t ap pran. Pa foto pwofil sa m te wè l genyen. Hello? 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 Yo, bro, hey, di gason an fè m. Kote w kite l? Yes. Kiyès k ap pale la ant nou de a? Silence. Silans, sa w di silans? Kote w kite di gason an fè m? Talè m ap pran talè silans. Ban m pale a Dadou. Dadou, sa k ap fè a? Dadou genlè li te voye demand lan lontan. Bon, ok timoun, nou t ap bay yon dènye moun chans. Si gen yon dènye moun ki bezwen, jis ekri pou m pran pito, paske m pa pral pede chita. Demand lan gen twòp moun. You know, Ayisyen an gen yon pwoblèm de konpreyansyon. Demand lan gen twòp moun. So, fè yon kòmantè, petèt m a pran w nan kòmantè lan, and then, paske yon sèl moun mwen bezwen pran, and then pou mwen al moute pitit gason m yo, pitit fi m yo anlè, pou yo vire live la nan lòt bò yo, paske mwen li lè pou m ale depi 7 è 30, fò Tati Mendel ale. 7 è 30, fò Tati Mendel ale. Ok, men Kelly Emmanuel. Ok, men moun m t ap pran. Mwen renmen ti foto pwofil li an. Hello? Alo? Ti tonton. Alo? Yo pa tande m? Alo? Yo pa tande mwen? Bonswa, Tati Mendel. Sa k ap fèt ti tonton? Pam nan, m ap gade apre w, di m nan kòman w kite bagay la. Kilè w kite masisi a vre? Kisa w di? Ou kite masisi a? Ou rele nan move, ou rele nan move emisyon. W a rele talè konsa. Talè? Mwen dakò. Son sa. Li la kèk tan. M wè ti tèt li la kèk tan. So sa se dènye. N ap pran dènye, fòk li make sure li pale. Hello? Bonswa cheri, kòman w ye? M anfòm wi ti tonton, ou menm? Anfòm? M anfòm wi. Sa k ap fèt? M anfòm. Alo, bonswa. Bonswa Tati Mendel. Bonswa, nou plizyè? Kòman w ye manmi? M anfòm wi cheri, ou menm? Ah, m wè w ap byen fè l sou rezo a la wi. Mèsi. Bon, m panse w t ap kite m vre. Oh, poukisa pou m ta kite w la? Epa w jwenn yon jou madi kounya pou nou pale. M tande w ba. M di w m pa t ap janm fè sa, e sa k fè m kreye yon jou nan semèn nan pou nou. Ah, ok. Men m panse ou bay vag nèt wi, pou jan m wè tout moun yo lage nan kò w, ou bay vag, bay vag. Men m gentan dezole. Non, konnen m t ap toujou kite yon jou pou ou, cheri. Sa w ap fè la, ou manje? Ah, m kouche. Ah, bon, pa voye Konnen m pa ka bay kamera. Jodi an ou ka voye ti videyo mwen sou WhatsApp. Ou konnen jou madi ou ka voye ti videyo, fè voye videyo bwa. Ah, ok, ti videyo pandan w ap bat laponyèt. Lè w ap voye site non m, voye yo pou mwen, cheri. Ki videyo w bezwen menm? Videyo yon ti laponyèt pandan w ap voye pou site non m, pou w ap di jan m dous, tou sa, pandan w ap voye. Pa gen pwoblèm baby, pa gen pwoblèm. Kilè w vle m fè sa menm? Fè l aprè live lan, paske w konnen jodi an pou voye l pou mwen. Ebyen ou pa voye nimewo ban mwen? Pran nimewo a, ban m ba w li. Hein? Pran telefòn pou m ba w nimewo a. Lè w prè fè m konnen. Tcheke yon plim pou mwen. Poko non, yon plim m ap tcheke. Paske m pa gen lòt telefòn nan men m. Pa gen pwoblèm bebe, m ap tann ou cheri. Ale non, ou mèt kòmanse. 347 288. Talè, talè. Wi, antre nan bay kontak. Talè wi. Non tèt pa w. 347. 288. 347, 288. 86. 86. 68. 68. Se nimewo Etazini, mete plis 1 devan l. Wè w konnen Etazini. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm manmi. Fò fè bèl videyo mwen pandan w ap bat laponyèt la, fè bwa a byen di, lè w pral voye site non m. Men masisi w pap kite. Ou konnen jan w pral fè mwen an, fè kè m kontan tande. Men ou konn di w bay vag de masisi a. Hein? Ou sou mute wi. Ti gason ki bò kote w la genlè mete w sou mute. Retire w sou mute papi. Retire w sou mute. Papi. Cheri m pran nimewo a tande pa okipe ti vakabon an menm. Ok ok baby. Nou tou lè de Telefòn li pran telefòn mwen nan menm li di lap pale ansanm avèw e pa menm anyen serye lap di. Anben ok pran nimewo a ekrim papi. Sèlman lè m ekriw m ta swete w fèm repons. Map reponn ou depi w ekrim map reponn ou kounya cheri. Ok cheri ou mèt desann mwen. Anben ok bizou. Ok. Sa son gran krèy ki pral fèt 2 sou yonn waw ala m gen chans sa m chansez m pa byen pran ankò non timoun m jwenn 2 la yon sèl kou tou lè 2 pral ekri m sa vle di m pa bezwen pran ankò Justin ti papi sa kap fèt Hello Wi alo sa kap fèt cheri Kòman w ye? Anfòm wi babe kòman tout bagay te ye? Mwen anfòm gras a Dye. Kòman w te santi w nan moman w pa t tande m yo paske m kwè ou gen nenpòt 8 jou depi w pa tande m. Oh. M tande w paske m wè w sou rezo a. M wè ou te di gason kounye a ou tounen nan menm bagay la ankò. Ben sa m di w paske sa ki enterese w la kote l te chanje kòman w te santi w kòman sa te ye kòman sa te ye. Non, m te santi m alèz paske m te santi m alèz paske ou te di gason kounye a ou chanje stil ankò menn. Oh ou renmen tankou lè m plis G bagay sa yo. Ya, lè w G a, lè w mete w an G a m pi alèz. Fò lè sa w santi w plis alèz pou w ban m plis plezi. Non, sa e nan vibe pa w la ou ye la kounya. Ou santi w alèz, men mwen menm nan sans pa m nan mwen, m pa santi m alèz nan sans sa non. Ay lè w an G gason an, m pi santi m alèz, man. Ay m ap gade w m wè w lè w G a, man, yo, ou nan sans mwen, man. Men, lè nou te konn. Yeah, lè w G a, ou nan sans mwen. Men lè nou te konn pale a m potko G. So, sa w di a pa gen okenn sans. M pa wè sans li. Sa vle di, ou t ap viv avèk yon ilizyon paske nan moman sa yo m potko G, m potko nan afè G, G menm menm. Ou konprann? Men tankou menm. Ban m di w ekri m sou WhatsApp, n a pale prive pito, dakò? Ah, wi, ok. Ok, babe. Byen, m konnen gen gason k renmen pou dandan, pou gason. Gen gason yo renmen, e pa gason, mwen tankou mwen menm m pa renmen konyen. Pou moun nan femine, jan w wè Tati Janèt ye bèl masisi an, fòk li bèl anpil. E sa m renmen lè m pap konyen blòdè. Ok, so ban m pran yon dènye moun m pral ale. Ki dènye nèg m gen la ki te ki kontan jodi an la? Ki dènye nèg? Fè yon kòmantè pou m pran nan kòmantè a pito. Ki dènye nèg mwen gen la? Ki dènye ti mennaj mwen gen la? Paske ti mesye yo t ap soufri kèk tan timoun. Ki dènye nèg mwen gen la? Ou kwè sa, bon mwen si sa se yonn nan nèg mwen yo. Hold on. Sa sanble a yon nèg mwen yo wi. Genlè pa li menm. Genlè pa li menm. Ki dènye nèg? Ok, gon moun ki di mwen. Ok, ban m pran. Ban m pran men nèg sa. Ok. Hello? Hello? Alo? Sa k ap fèt cheri? Mendel, sa w fè la? On kòb ou te bezwen fè sou entènèt la? Otrefwa ou fè moun al dòmi tout. Ou sou mute papi. Cheri ou sou mute, rete sou mute my love. Papi? Mendel. Hello papi? Oh papi tonbe. Papi tonbe timoun. Youn nan nèg mwen voye demand. Youn nan nèg mwen yo voye demand. M ap pran yon dènye pou m ale. Kiyès nan nèg mwen yo k anba live la la? M pran w deja papi ou tonbe. Youn nan ansyen nèg mwen yo voye demand. Se mardi sèlman nou jwenn. Ki moun sa? Sa se manman ki moun sa? Sèlman m di nou youn nan nèg mwen yo voye demand. Nou la n ap voye demand nou tankou moun fou. Nou tankou moun ki pa tande, ki pa tande sa live la di. M pa konprann nou menm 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 nou menm ayisyen. Nou fè kòmsi nou pa tande sa live la di, de kisa live la ap pale. M pa konprann nou menm menm. Nou tankou moun ki pa pale kreyòl. E nan konsa ou wè n al nan anbasad nou, yo, nou pran refi. N al aplike pou yon travay, nou pran refi. Yo mande nou si nou marye, non. Apre sa, kareman lè yo mande w si w gen girlfriend, non, I have a wife. Ou pa t marye, kòman w fè gen wife? Bann soumoun, bann foli frekan. M di nèg ki konn konyen m yo voye demand, nou la n ap voye demand. Nou gen pa konprann sa m di an. Nenpòt moun mwen pran la, m wè nan demand lan ki se yon gason ki vini k pale yon bagay li pa t sipoze pale, m tou bloke w. Bann foli soumoun. Ti gason sa, dat m pa konyen avè l, ti gason sa dous. Dous anpil. Ban m pran ti papi sa, kwè nan ti papi. Hello? Hello, papi? Papi? Merci Marie Hélène, merci my lord. Papi, papi genlè pa gen bon entènèt. Fò m al met entènèt pou papi. Hello papi. Alo? Sa k ap fèt ti tonton? Kòman w ye la tati? M anfòm wi baby. Monchè, e m pa youn nan nèg yo non men m ka di w byen, m di depi talè w ap pale m di fò m rele. Men si w pa youn nan nèg yo m ap pran w talè lè m ap pran guest met anlè pou w pale. Non, fò m pale avè w Tati. Non, mwen di w sa m ap fè a, mwen di w se mennaj m ap pran fò w tande sa m di w lan. Se papi m ap bay love nan moman la, ti papi m ap pran. Depi w pa papi m ap voye w, m ap mete w anba. E depi m pran 3 moun ankò ki pa papi, ki voye demand, ki moute, m ap tou fè beb anba a la, m ap tou fè l bloke nou pou on jou. M p ap bloke nou pou anpil tan non, pou on jou sèlman. Beb, netwaye anba a la mwen silvouplè, beb avèk kankan. Netwaye demand lan pou mwen, pou nouvo demand yo pou m ka pran yo. Paske papi m yo genlè pa jwenn plas pou yo voye demand. On ekip ti mesye ap voye demand. On ekip ti mesye ap voye demand. Netwaye bagay la mwen, please. Netwaye demand lan pou mwen. Paske 2 papi sèlman m ap pran apre sa m pral ale. M ap pran 2 papi sèlman apre sa m pral ale. M pral mete babe anlè, kaka, bagay sa yo. M ap pran 2 papi sèlman, ok. Mèsi babe. Ok, demand lan kòmanse netwaye, sa vle di nouvo moun sa yo la, m pa kwè yo pa t tande sa yo t ap di an. Alright, kote ti papi sa? Hello? Papi sa gentan desann. M ap pran yo met anlè. M pran papi met anlè. Men, se vye papi nou ye met monte. E papi. Monchè Mendel mete m atè tande a papi w la. Oh poko papi dakò. Se papi m ap pran la nan moman an. Se papi. E papi. E papi m ap pran. M ap pran papi moun y ap voye demann. Ayisyen gon pwoblèm yo pa tande. Anpil wè k Ayiti ki al anbasad yo pran refi. Se yo koz yo pran refi wi. Papi m ap pran la jodi an. Papi m ap pran. Kiyès sa? Sa son papi?